sa sè Melissa pou pitit mwen an fè pou al fè l tou non pitit mwen. E legliz m mete w e lekòl mwen mete w. Ou tande pitit mwen? Wi. Pase m pa swete pou anyen mal rive w demen si Dye vle. Pase m ta swete ke pou ta devni yon pastè, pou w ap preche moun, pou w ap bay moun levanjil. Lè w fin lekòl ou pou w al aprann yon bagay ki kapab ede w demen si Dye vle. Fò t al pa lavwazin nan wi, pou l pa voye pitit la al vòlè ankò. Wi pitit mwen, m ap fè sa wi, pase E pou l pa bat li. Wi, m ap pale ansanm avè l wi, pou pase timoun sa ka vin devni yon gwo bandi, vin bay sosyete a pwoblèm. Sa w di a se vre. Ou konnen bagay sa fè m mal, mwen bay, papa. Fò nou pran pridan pou ke lè nan pa di sa pou l pa tonbe ba, ke bat nou tou. Non, m ap pran prekosyon wi, paske pou l pa pou yo, y ap, Bondye ap pini yo. Ou tande? Ou pa sipoze pran sa k pa pou ou. Ou pa sipoze manyen afè moun. Ou pa sipoze nan men manje nan men moun. Ou pa nan men tout moun pou manje. Èske ou tande? Epi lè w al lekòl se aprann pou w aprann. Lè w al legliz priye Bondye pou timoun ki nan lari yo. Epi mande priye Bondye tou pou timoun k ap pase mizè yo, k ap pase grangou. Ou antanke manman m fè tout sa k depan de mwen pou m kapab pran swen, m kapab fè edikasyon yo. Èske w tande pitit mwen? M al gad ti Melissa lakay li an pase fò m al kote li pou m pale paske timoun sa yo timoun ki pou lekòl li ye. Se yon timoun pou l ap fè edikasyon, e pa timoun sa pou l voye al pran afè moun nan lari pou mache ba li, pou nèg ap mache byen fre, byen bèl, epi pou lapolis ap lage dèyè ti nèg li an k ap mache vòlè afè moun, non sa pa bon. M pral kote li. Non, bagay sa pa ka rete konsa. Melissa? Bonswa madam. Kòman w ye vwazin? Mwen anfòm wi. M bezwen m fè yon ti pale ansanm avè w wi. Non men mwen. Bon m pa konnen kòman, m pa konn si sa ap deranje w. E mwen bezwen pale avè w konsènan de ti gason lan. Sa gen la wi, m ap koute w. Paske se vwazin mwen ye, se yon bagay pase pa rete men l pa bon mwen paske pitit ou pou sizanka ou ta jwenn mwen pa kite pitit mwen an jwe ansanm avèk pitit pa w lan pa panse ke se vwazin pès mwen ye. On mesye pase m ak on pòz plis enpòtan m pase sa. Paske mwen se edikasyon m ap bay pitit mwen m sipoze ba li l byen. M pa bay pitit mwen edikasyon mwen. M pa di sa. Paske pitit ou an, pitit ou an kwaze ansanm avèk pitit mwen an, li t ap manje yon, pitit ou an t ap manje yon fig, li ofri pa m nan. Pa m nan di li pa vle l, paske manman l di l pa vle manje nan men moun. E nan menm moman an, pitit mwen an di m konsa ke ti nèg ou an tonbe kriye, l tonbe ap esplike l kòman w ap viv ansanm avè l. Men antanke paran, ou pa sipoze ap viv konsa avèk timoun. Kòman viv ansanm avè l la? Paske pitit lan di konsa ke ou voye li al travay, pafwa lè l pa jwenn travay se afè moun l ap pran pou l pote ba ou pou w okipe kò w pou w fè kò w byen bèl. E ou fè timoun nan. Timoun nan poko menm gen 18 an. Se ou k manman, se ou ki pou pran reskonsablite timoun nan. Madam, madam, talè, talè, talè. Chak moun ba yon timoun edikasyon jan yo vle. M se manman Daroson, se mwen m te okipe depi l tou piti, men m te di konsa m pap pèdi kouraj mwen depi l kòmanse jwenn a nouvo, li kòmanse gen lespri, se pou l al travay okipe m kounye a dja tan pa m nan rive pou m te okipe l la dja e tan pa l ki rive pou l okipe m nan. E sa w bezwen ankò madam? Antoulèka, ou pa bay pitit ou bon edikasyon, demen si se vre w ap egrèt, demen si se vre w ap kriye. Moun, voye l redi l al travay, pran afè moun pote ba ou pou w ap fè kò w byen bèl. Bon, si l al pran, tande, si l al pran afè moun, m pa janm konnen si l al pran afè moun, se Men lè l pot ba ou, lè l pote yo ba ou pran, ou pa mande l kote l jwenn yo. Lè polis, polis ka mare w anlè. Mare m. E madichon ban mwen l kounye a la? Madichon m ap ba w, antoulèka, m p ap kite pitit mwen jwe ansanm avèk pitit ou an pou l pa gate l. Paske se edikasyon sa w ba li, mwen pa edikasyon sa m ba pitit mwen. Nou ka met yon bout tenis nan pye nou, epi donk nou bezwen konnen ke nou, pitit nou pi edike pase pa lòt. Kisa w vle di nan sa la? Enben, antoulèka, m p ap kite pitit mwen jwe ansanm avèk pitit ou an, paske. Bonswa. Lè m vin la, depi pa pote anyen pou mwen, m a sak tounen lakay ou, epi tou m fè w tounen nan lari an. Kisa w t ap fè nan lari a la? M t al nan lari a la, m pa t jwenn anyen non. E sèlman ti papit la pran kini epi m te manje. Kòman w te manje l la? An, ban mwen. An m voye w nan lari a pou lese pitit moun w al yon kote, w al yon kote pitit vwazin nan la, konnen vin fè vwazin nan vin ban m desepsyon anndan la. An depi maten m voye w nan lari a, e sa sèlman w pote w pran lòt. Men, mwen pa t vle pou polis te pran m non, m pa t jwenn anyen non. Ou pran lòt. An m pran nan lari a, bon sa w pral mache menm anyen l pa fè pou mwen, menm jwenn nan menm ti kal kote lè m niche papye a. Non, m di sa e mwen menm, bon m pa. yon sèl ti grenn mwen te pou manje epi m. E lè bannann nan, lè w pa t vwa al pran? Hein? E se wè mwen pa konn vwa al pran. E ke te gen anpil moun ki t ap gade. Te gen anpil moun? Wi. M bay bon baton pou kite landjèz. Soti nan ladan, al de bay ban mwen kounya la pou m manje. Afè m p ap rete grangou. Fè vit al chache bay pou mwen. Fè vit! Humm. Ah, se la miche rete. Se la miche rete li fè m aksyon sa a, m a pral rele polis pou li. M pral rele polis pou li kounya. Alo chèf la. E chèf la m gon bagay ki pase m la e fon ti pipi nan poto limyè. Monchè m gon ti vòlè ki vòlè valiz mwen la. Li vòlè valiz mwen ak tout kòb mwen ki ladan. Ou konprann? Men m wè kote ti vòlè a rantre. Men m kanpe la gade pou nou wè kòman nou ka ede m ak sa. An, anbyen oke, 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 pa gen pwoblèm. M ap tann, m ap tann ou devan an. Nan, e, nan kay, e, nan lari 3 a. Kote k di 3 a, e la m ye. Anbyen oke, pa gen pwoblèm chèf la. M ap tann ou. Silvouplè, mèsi. Oh, bonswa. Se ou menm ki te rele polis la? Wi, mwen menm ki te rele polis la. Monchè, m sòti bò isit. Kon m rive la, m gon pipi k kenbe m. M retire valiz mwen, m depoze l la. Men kote m vin pipi a. Men polis, chèf la, men kote m vini pipi la. Bon, ou mal twòp twòp. Poukisa chèf la? Kote nan lari konsa ou al pipi? Poukisa, poukisa? Pelo e pipi m pipi, m te gon pipi k ba m la. Non, ou pa te gen dwa, sa son lari, ou pa gen dwa pipi. Ann ale, ann ale, monte m kote ti wòl la. Ann ale monte. Ki kote isi? La? Sa pase, Jema, sa pase? Kote w jwenn valiz la? Pitit mwen ki te soti deyò a ki pote l pou mwen. Antre, antre, antre. Met valiz la antre. Met valiz la antre. Mande ki bò, mande ki bò li soti, ki bò ki jwenn. Met valiz la antre. Wi. Men ti vòlè sa menm, men misye, misye li pran valiz mwen. Men, mesye chèf la, chèf la men misye pran ti valiz li menm, li pran valiz la, li pran valiz la. Tale. Wap oblije pran manman an tou paske manman li pran valiz la. Mache! Pouse, pouse ti vòlò a desann non. Ni manman ni pitit. Chèf la, an di chèf la. Sa k gen? Sa k gen? Ti pitit sa yon bon timoun li ye. Se manman k toujou ap pouse l aleksè pou l. Kisa k gen mouton k se yon bon timoun li ye? E vwazin li ye, se anlè la m rete. Talè la m t ap pale ansanm avèk dam nan, m t ap di jan l ap trete pitit lan pa bon. Li pa sipoze ap kite timoun al dèyè bagay nan lari pou pote ba li, paske se li k manman, se li pou pran swen. Pitit lan poko menm gen 18 an. Konbyen ane w genyen? 11 an. 11 an? Men li poko menm gen 12 an. Pale w. Ok, ok. M ap lage l. Pina, gade, fè silans. Manman vòlè. Ni manman ni pitit de vòlè. Ki si m ba ou li, èske w ap ka jere l pou mwen? Ou pa bezwen mete l nan prizon, se yon timoun li ye, m ap ka jere l, m ap konsidere l tankou pitit mwen, yon bon timoun li ye. Bon, m ale avè sa devan. Ou mèt mache avè l, al avè l nan tribinal. Ou mèt lage l nan men m chèf la, m ap okipe l, m ap pran swen l. Si m manke yon bagay, m pa konn si otorite yo ap asepte pou yo ede m ansanm avè l. Ki nenpòt bagay, ki nenpòt bagay li gen bezwen ou mèt. Ou mèt ekri m, ou mèt rele sou telefòn oubyen rele nan komisarya epi n ap fè tout efò, n ap ede w avèk pase a. Wi, sa sèlman depi l jwenn lekòl, li jwenn bagay pou l aprann, l ap avanse. Chèf la, chèf la, tcheke valiz la pou wè si lajan, si bagay m gen ladan si yo la. Si yo pa la w ap peye yo tou wi, kòm ou pran responsabilite ti gason an. Men lajan m wè nan li. Ban m gade la pou m wè. An ou gen chans tout afè m la. Gade, Ok chèf la pa gen pwoblèm. Mwen konsidere w kòm yon timoun. Mwen pa al avè w pi lwen, se ta pa rive w ankò. Dakò? E manman ki te konn fè l al fè sa. Si manman w vòlè, ou pa dwe vòlè tou, tande. Anben oke chèf la, pa gen pwoblèm. Pa di timoun nan vòlè ankò, tande. Mont nan men koute konbyen milyon de lajan. Konbyen ti fanm konsa lè i vòlò. Ban m de mo silvouplè. Ou mèt pale. Gade cheri, on bèl fanm tankou ou menm, poukisa ou gon bèl pwòp gason konsa se vòlè ou monte nan lari pou vòlè afè moun pote baw. On bèl timoun, on bèl fanm ou ye. Ou te ka jwenn, ou te ka jwenn nenpòt gason ou ta vòlè. Mesye ban m di w, poukisa si ti nèg la t al vòlè ou pa t vin di m sa olye w t al rele polis? A men chèf mwen rele w, m te ka, m te ka, m te Poukisa ou pa t vin di m sa? M te ka vin, Ey, ann ale, n a diskite sa nan m te ka vin di w sa w akize m. Manman vòlèz. Ou pral pran 5 an prizon.